Kòmsi mwen lòt jou m ap pale a Jennifer Lopez nan telefòn, l ap ban m yon seri ti regle faya faya money. Li genlè konn nonm non jwe, l ap di m ay. M di l, m di l, ke you bought? You bought hooray? Ti kilòt ma hay? Li manke konprann mwen. Sa fè fò m met anglè sou mwen wi vre. Konprann? Lè m ap di Jennifer Lopez, anyway, anytime, everything somebody. L ap deja konnen m s on bon jèn jan, l ap ban m ti bagay m bezwen an. L ap ban m plimen an. An palan de sa, kòmsi m wè dòk la pran kòb mwen, li dwe m, li pa vle peye m. Dòk la konnen m konn nan bagay a moun. M ap tchwe l wi. M pa renmn nan bagay a moun. Yo, ak gen la menm? Hein? Ak gen la? Odi. Yo, ou bay dòk la pou mwen menm. Kisa? Dòk la ou bay l pou mwen. Ki moun? Dòk la. Right? Ah, men, kòmsi avè w mwen misye toujou ap mache men, ou pa wè misye mwen menm. Ou si m pap touche anvan. Yo, epi m ap touche anvan wi. Redi sa w di a, m ap touche anvan. M ap touche anvan. Yo, fèmen do, m ap touche anvan. Bay 3 minit. Fèmen do, m ap touche anvan. Yo, ou genlè bay ki nèg ou frape? Yes! Yo, bay. Bon mwen gade, m ka pran tchoulo, m fout gen, Yo, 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 kòmsi avè w yo ka toujou ap mache. Yo! Talè sa la, talè m ka eseye fè nou la. Yo, ou pa bezwen gaye, ou pa bezwen gaye. E m ap tann ou la. W ap touche anvan, wi. W ap touche anvan. Yo, al dèyè dòk la, fè rapid. W ap touche. Yo, fè rapid, man. Yo, ou pa bezwen tchwe m, m pral dèyè dòk la pou ou. Genlè bay a ki nèg ou t ap pale la, bro? Respè, man, woy. Ya, m ap tann ou la. M pral dèyè l, ou mèt tann mwen la, wi. Ya. Yes. Tann mwen la. Aprè, Wi! Gaye tèt ou, wi. Nèg la! M ap pale. Mesye, gad kote vakabon Bondye tchwe pou 1000 dola. Ou wè dòk sa? M konnen m pran dòk sa. M ap mouri pou tèt mwen. Dòk, nou mele. Ou mele anba m dòk. Ou mele. Kraze, m manke mouri pou dòk sa. Gade wè, depi m di m dòk sa, m ap konn. Yo, sa w gen menn, sa w gen, w ap konsilte menn. Hein? W ap konsilte? Dòk! Dòk! M fout manke mouri pou ou la, kounye a w vin mande m si m ap konsilte, Dòk! La m sot manke mouri, Dòk, m te ka sou kou wi, Dòk! Hey! Dòk! Pou kiyès w manke mouri la? Dòk! Kanpe la, Dòk! Yo, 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 poze w, poze w menn, poze w, poze w. Dòk! Pou kiyès w manke mouri la? Gon nèg ki pote yon lajan pou ou la, al dèyè l. Ah, lajan, ou ta di m sa. Lajan, Dòk, al pran lajan. Respè. Pase ban m pa m nan lakay la. Pa gen pwoblèm menn. M al dèyè l menn. Al fout mouri, kaka. Y ap pete bouda w kaka. Mè. Oh, aba se ou, aba se ou. Pase m li dò. Yo. Sa nèg galo an fè m la menm? Pase m li big man. Yo, ban m konsilte w. Yo. Pase m li dò, pase m li big man. Yo, dat ou dwe m kòb mwen kounye w ap di m. Yo, ban m konsilte w menm. M pa malad baz, m pa malad. Yo, m pa malad. E la frè m. Yo, sa w ap konsilte m, konsilte m a lajan m nan. Ban m konsilte w frè m. Yo. Lonje kò non men, ban m konsilte w. Yo, pase m li dò. Oh. Ti bèt la, eh. Yo, pase m li big man. Yo, fò w ban m kòb la jodi a. Yo, si w gen dènye pawòl w ap di, di l kounye a baz. Yo, ban m di w menm. Di l kounye a. Ou konnen doktè m ye frè m. Si w tire m, m p ap ka pran swen tèt mwen. Ou p ap ka pran swen tèt ou a, men non kote m ap ba ou l la baz w ap ka etire l. E sa k fè m p ap ba ou l nan men paske m konnen w p ap ka etire l. E sa k fè m ap ba ou l nan tèt baz. O o! E pa misye mouri? E sa mwen t ap fè la? Ale papa! Mesye, mesye, m tande yon bri bal depi lòt bò a, piga m jòj dòk la mouri non. Woy! Jezi! Dòk la mouri. Dòk, tonnè kraze m, w ap remèt mwen kòb la dòk. Mouri! Ban mwen, manti. Men ni men kaka, dòk la mouri. Ou te tande m dòk. Olye pou w pa remèt mwen kòb la, m t ap pito kale w tou mouri. M te ou dwe m 1000 dola. Dòk, kenbe sa nan men w. Woy! Yo, m pa mouri pou zam nan men. Hein? Se dwe m dwe nèg la twòp kòb, epi m oblije mouri. Ou sipoze fè bouch.